Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa, se Widner Daslin. E videyo jodi an, li enteresan anpil, li vrèman enteresan, pran ti tan pou nou gade l. Anpil moun Chili gen viza yo ki te nan Schengen a ki ekspire. M pral montre nou kisa nou dwe fè lè nou nan sitiyasyon sa. Alò lè n di viza ki ekspire, si pa egzanp ou te poste pou yon viza, nou konnen avan viza a vin jwenn ou, li gentan ekspire depi nan Schengen a, oubyen ou pa t gentan pran l, oubyen ou pa janm jwenn li, epi lè w gade ou wè viza a gentan ekspire, lè l gentan pase. Tout bagay sa yo, tout gen solisyon. Men sèlman nou sipoze konnen egzakteman kisa pou nou fè. Kisa pou nou fè? Si pa egzanp ou te gen yon viza ki ekspire andedan Schengen a oubyen ou wè l prèske ekspire, ou pa bezwen pran l, paske si l manke yon mwa, si l manke 2 jou, si l manke yon semèn pou l ekspire, ou pa bezwen pran l, paske li p ap sèvi w. Kounye a la, kisa w dwe fè? Ou sipoze ekri yon lèt, w ap voye, ban m wè, m ap mete lèt la, m pa konnen èske m gentan mete l, men m ap mete l an kèlke pa nan videyo an. W ap ekri yon lèt avèk Extranjería, m ap mete fòmil la pou n wè kòman pou n fè l. E lè w fin ekri lèt lan, w ap voye l nan Extranjería ki Chacabuco. Kounye a la yo menm kisa y ap fè? Lèt sa w ap voye ba yo a se di w ap di yo ou pa t gentan pou youn ou lòt rezon, swa ou pa t gentan jwenn viza, swa l pa t disponib, swa pou nenpòt ki rezon w ap di yo tcheke sou wèb la ou pa t janm wè l, yo pa t janm voye l ba ou. Men kòm li ekspire kounye a la avèk viza ekspire a, li p ap itil ou anyen, ou vle pou yo fè yon pwolongasyon de viza a pou ou. Kounye a la, ou p ap bezwen voye pyès papye ankò. Asireman, lè m di pyès papye an, tankou kontra travay, lòt bagay ou te bezwen, lòt bagay ou te genyen. W ap jis fè yon lèt ou voye bay Extranjería pou eksplike pou ki sa k fè ou pa t gentan pran l. Asireman, w ap di ou pa t jwenn li, li pa t disponib, li pa t dis, li pa t dat, oubyen te gen kèk erè. Epi kounye a tou, w ap voye foto paspò ou oubyen foto si w te gen selila deja, foto selila w de bò, jis yon fason pou yo ka wè èske se ou menm vrèman, pou yo ka idantifye w, pou yo ka konnen e se moun reyèl lan k ap fè tramite a. Paske la, nou sonje gen yon epòk Chili, e yo t ap ba nou selila ki ekspire, se te la pwoblèm nan te vini. Paske lè viza a vini, li manke yon 2, viza kon, pa egzanp, gen moun ki gen viza k sòti la, yo pa janm konn si viza a sòti. Yo pa janm voye l lakay yo pou yo, yo pa janm mete l sou wèb lan. Dèfwa konn gen pwoblèm nan dat de nesans moun nan, dèfwa konn gen pwoblèm nan yon bagay nan moun nan, lè moun nan mete enfòmasyon l sou nèt lan, li pa jwenn viza monte, epi viza la li menm l ap pase dat, li ap pase dat, li ap pase, jiskaske li ekspire, ou pa janm jwenn li. Enben, kisa w ap fè kounye a la? W ap ekri enfòmasyon w byen, w ap ekri nan lèt w ap fè a, bon, asireman, m pa kwè m ta oblije mete yon lèt nan sa pou n gentan konn kòman pou n fè. W ap di se mwen menm entèl entèl, e m te gen yon viza e ki te prè nan Extranjería, m pa t janm, m pa t ka pran l pou tèl rezon, tèl rezon, tèl rezon, nimewo paspò m se tèl, nimewo sedula m se tèl, e genlè se kèk erè k genyen. Kounye a mwen mande Extranjería, mwen solisite Extranjería pou yo fè yon pwolongasyon de viza sa pou mwen. Epi kounye a la, sa ka pran yon 2, 3 mwa wi. Epi apre sa yo menm kounye a, y ap monte yon nouvo viza pou ou san ke ou pa bezwen poste anyen, ou pa bezwen fè anyen. Asireman ke gen moun la ki gen viza yo ki ekspire nan Extranjería, ki pa pran l, ki pa ka pran l, k ap tann, ki pa konnen. E donk lè yo vin wè viza yo jwenn li ekspire, sa se solisyon an. W ap voye l nan Extranjería ki Chacabuco. Ou pral nan Chile Express oubyen nenpòt bagay kote ki voye dokiman ale, ou prale, w ap voye l, w ap di w pral voye l nan Extranjería Chacabuco. Asireman adrès lan li sou Google tou, e m pa sonje adrès lan egzakteman, men li sou Google, n ap ka al sou Google, n ap ekri Extranjería Chacabuco, epi n ap wè adrès la egzakteman, e n ap mete adrès la sou anvlòp lan, e konsa pou nou kapab voye lèt lan pou yo reba nou viza. Y ap reanudar viza jiskaske y ap ba ou l pou 12 mwa ankò. Si viza w la te pou 12 mwa, y ap reba ou l pou 12 mwa. Menm si l te manke yon mwa pou l te ekspire, w ap fè sa, y ap ba ou l pou 12 mwa. M espere ke ti enfòmasyon sa a li te sèvi nou. M pa konnen, petèt li ka pa sèvi nou kounye a tou, men pi devan, asireman nou ka toujou bezwen l. Kenbe videyo sa.